Bonjou, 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 sa k ap fèt tout bèl moun mwen yo? Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo a, pa bliye, nou sou chanèl ki pi cho nan moman an, ki se Queen Louni, ok? Mwen pral fè yon lòt videyo pou nou. Yè m fè yon videyo pou nou, m poko lage l, men m ap lage l. M ka lage l ant jodi an, paske m gen yon bagay mòde m ap tann li pou l ka vini, ok? M ap fè yon videyo pou nou jodi an, kijan mwen netwaye pwason lakay mwen. Lè m fin netwaye pwason an, m ap poste l sou chanèl la. Epi, m ap montre nou tout bagay nèt, ok? M p ap fin montre nou tout, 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 but m ap netwaye yon grenn, m ap montre nou kijan l ye, kijan m asizone pwason m yo. Epi, keep watching, guys. Mwah. Love you. Ok, fanatik mwen yo, ok, guys, men mwen mete pwason an nan dlo, mwen pral clean li ansanm avèk dlo, ok, m ap mete plis dlo ladan pou m ka retire kal la, ok, pou m ka lave tout san ki anndan l lan. Epi, men sitwon ki te deja prije, kouzin mwen te deja fè l pou mwen, yo prije tout bagay nèt. Mwen mete sèl, m ap mete plis sèl paske mwen vle lè m ap fè pwason, tout moun nan kay la renmen pou pwason an gen gwo sèl. So se poutèt sa nou toujou mete sèl ladan, ok? Mwen mete plis dlo, kounya mwen menm pral grate l. Pwason sa yo deja grate, you know, sa se bèl pwason woz, you know. Oh my gosh. Yeah, yo deja grate. Men ou konnen, lè w achte pwason isi, yo toujou grate l deja. Men mwen menm, mwen pa fin clean li paske yo fann li, men yo pa netwaye anyen anndan l, pa gen anyen netwaye, chouchoun pwason pa retire, tout sa. So keep watching, ok? Lè m fini tout, m ap montre nou paske m pa vrèman gen ase lespas, ok, mes amours? Ok, fanatik mwen yo. Men sa m fè nan pwason, m retire sa. M retire l, ok? M retire sa ki anndan la. Konsa. Ok. Jan m di nou an, tout bagay ap wil. M retire tout sa k anba zèl li yo. Mwen mete gan paske tout, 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 tout sa. M retire tout sa anndan pwason an. Tout li menm anndan pwason an. Epi, m grate l byen grate. M retire tout kras la nèt. Epi, m retire yon ti kal nan ti ke a konsa tou piti. Epi m pral fann li, m pral retire chouchoun nan. M pral fann li konsa. Ok, epi m koupe chouchoun nan. Kouto a pa tèlman file, but it's ok. M retire chouchoun nan. Ok. Epi, kòm nou di, kòm di nou, se yon pwason ki tou grate deja ye, so m pa bezwen fè anpil eksè ladan. M just bagay li, m retire sa ki anndan, sa ki anndan gòje pwason an. Ok, wè sa ki anndan pwason an gen anpil kal. So, men sa m fè. M pase kouto a konsa sou li. Konsa, m retire. Wè anndan l. Epi, m grate l. M retire l konsa. Konsa. Ok. Ok, fanatik mwen yo. Retire tout san ladan nan. Tout san. Tout san. Pa kite yon grenn san, paske li ka fè l santi kri. Ok, fanatik mwen yo. Epi, retire sa k anndan l lan la, konsa. Ou leve l, ou jete l. Epi ou fè konsa, retire sa, de bagay blan sa yo. Osi, epi lè w fini, ou fann li, ou fann li, ou fann li de bò. Ok. Epi men ni. Hello guys, hello guys, mwen tounen back, ok. Men sa m ap fè, m ap retire, pa bliye mwen koupe yo, lakay mwen renmen, yo renmen fann li an de, paske Nou pa renmen lè pwason an gwo, twò gwo nan chodyè an, konnen se anpil li ye. Nou just fann li. Mwen menm, mwen renmen lè ke a konsa, mwen renmen fann ke a, epi m fann li konsa. E nou retire sa yo, paske lakay nou n ap manje l. M te fè premye pati an pou nou, pou nou te ka wè kijan yo clean pwason. Bon, nou menm, lè n ap manje l, nou pa fin renmen twòp zo nan pwason an. Nou clean tout anndan a sitwon, ok. Pa bliye m te di nou m te met sèl ladan l. Lè m fini, tout tèt pwason an, fò tout tèt pwason an clean, paske tèt pwason an toujou santi kri, ok. Lè m fini, m ap moutre nou, guys. Keep watching. Ok, guys, mwen byen asezone l, mwen byen bagay li, mwen byen pase sitwon sou li, paske ou konnen, lè depi se tèt pwason, depi souvan fò byen clean li, wè pa gen anyen ki ladan l, tout byen clean, ok. Mwen fann tèt pwason, kounya la mwen pral lave pwason an pou mwen mete l. Pa bliye guys, mwen te retire dan an. Lè m fin dekale pwason, m toujou retire dan paske m pa fin alèz twòp a dan. Ou konnen petèt afè bagay kowona sa, ou oblije pran anpil prekosyon. Ok, m ap moutre nou youn. M ap lave youn pou nou, m lave l. M lave l, m retire l isi. Tout si ta gen yon kras, m lave l. M lave l nèt. Lè m fin lave l, m ap moutre nou, ok guys? Ok. Go. Ok guys, ok, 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 ok. So kounya la mwen vini avèk tout engredyan pou m mete nan manje an. Fokis sou chodyè an. Avanse. Ok. Mwen pral mete yon ti epis tou piti. An bon e pa epis paske nou wè m gen yon pil pwason la. Konprann? Epi m bouche l bak. Sa se epis lakay. Epis nou fè. Sa se, kòman rele sa? Kòman rele ankò? Lay. Sa se lay nou blende. Nou mete lè n ap fè manje. Nou blende anpil. Nou mete anpil lay nan manje. Ok? Pou fè manje a vrèman bon. Ok. So, sa se sitwon. Nou menm nou mete anpil sitwon nan manje nou. Paske nou renmen lè manje a. Nou renmen lè manje a santi bon, pa bliye. Pa okipe nou paske nou te lave tout bagay. Tout bagay lave. Tout lave yo avèk bon bagay. Ok. Tout bagay byen lave. Don't worry. Sitwon yo tèlman rete nan frijidè a anpil. Mwen vrèman renmen sitwon nan pwason. Sa fè m te byen lave l ak sitwon. Lè n ap achte sitwon, e bwote n bwote sitwon yo paske nou renmen sitwon. M met yon grenn vè tou, konprann? M met yon grenn vè nan asid lan. Ok. Don't do nothing. Just leave it like that, ok? Ok, guys, m konnen, m konnen bagay la vrèman long. It's ok, se sitwon ki tonbe la. Pa gen pwoblèm. Se pa yon pwoblèm sa. So, yeah. Pou nou ka jwenn anpil dlo nan sitwon, fò nou frape l avèk, lè n ap mete l nan bagay la, fò nou toujou frape l ansanm avèk pla kouto a. Frape l ak pla kouto a, nou konprann mwen? Eskize m, bebe. Ok. So, gade sa. Mete kamera byen sou li, bebe. Apre sa, m pral byen brase l. Ok, Sa se epis lan, pa bliye jan m te di nou an, sa se le epis. Le ou la epis. So, m ap mete yon ti sòs ragou. Paske se sòs y ap fè avè l. Menm si yo p ap fè sòs, menm si se fri y ap fri l, m toujou renmen mete yon ti sòs ragou ladan l. Pou l ka fè.